Egziste yon sòt de stereyotip ki mete an kesyon feblès fanm pa rapò avèk gason. Yo menm fè kwè ke sa gen yon validite nan tout domèn. Alò nou santre sou youn nan domèn yo ki se lanmou, ki se youn nan santiman ki rapwoche gason de fanm plis. Men pa kont, yo fè kwè gen dè aksyon e dè reyaksyon ki pwòp a fanm, kidonk fanm gen dwa fè ke gason pa gen dwa fè. Baze sou tèks mizik sa ki di. On dit qu'un homme, ça ne doit pas pleurer. Pou kenbe estim gason yo, gen nèg ki fè kwè yo twò real, yo twò blòdè, yo twò reyèl, yo menm fè kwè ke yo se tòg, konprenan ke tòg la li menm li pa gen kè, li pa konn damou. Tankou jan atis sa di li menm. Tòg pa janm bay tèt li pwoblèm pou fanm tou. Men depi tòg la di w pa bay respè, tòg pran kou. M gen twòp agiman pou m pwouve ke sa pa vrè. E si m ta vle pran egzanp mesye sa. Mwen renmen w anpil mama, ou se dènye fanm nan vi m mama. Please. Pa jwenn m pa ka jwenn mama. Alò sa montre nou klèman lè se kè a k ap aji, sa a s on lòt istwa. Di w ke lanmou se youn nan santiman, menm lè nou pa ouvri diksyonè, nou toujou jwenn pi bèl mo yo pou nou eksprime lanmou. E nou toujou jwenn pi bèl melodi yo pou nou chante mizik lanmou. Nou pa bezwen etone si jodi a bouch nou wè k ap chante. Ou se pa m, chak fwa m gade w m ka wè w se fanm pa m. Mwen konnen e ou konnen ou se madanm pa m. Kit ou pre m, kit ou lwen m, ou toujou pa m. Paske se pa w mwen ye. Se menm bouch sa ki pral kanpe ki pral di ankò. Mwen pa bezwen w ankò, pa vle wè w ankò. Ou mèt ale, ou mèt ale. Manman twa vwayèl, manman twa konsòn. Ou mèt ale, ou mèt ale. Gen yon lòt kategori de nèg, menm lè yo ta vle montre w ke se nè ryen, y ap di w, lè yon nèg manyen madanm yo, yo fè fèt. Men si w ta kache nan yon ti kwen pou w ap gad nèg sa yo nan chanm yo k ap plenyen, w ap tande y ap. Kou a di, li reponn mwen anba kè. Si moral mwen pa t wo jodi a m te ka anba tè. Nenpòt gason ka eseye konprann sa. Paske menm lè nou pa vle eksprime nou, nan yon fason ou yon lòt, nou viv moman sa yo tou. Si w poko travèse yon rivyè, piga w ri frè w lan li menm k ap nwaye. Konbyen moun ki panse yo jwenn la fam reve? E konbyen moun ki espere malè yon lòt p ap rive? Oh oh, e konbyen fwa w ap mache ak mennaj ou poze, epi yon nèg byen kanpe ap ri jan w egare? E to ou ta, baton k te bat chen blan an, se li menm menm ki pral bat chen nwa a. E m renmen l anpil, li renmen m anpil. Nou ap eseye kenbe bagay yo e n gen pwojè maryaj tou. Ki bò, ki kote? Men byento l ap yon married girl menm jan m ap yon married man. Se pa vre. Pran lòt moun. Kidonk m ap repete l pou nou ankò mesye. Pa gen kesyon de real thug, pa gen kesyon de twò orijinal. Ou ka panse w pi bon jènjan, ebyen ban m di w, a malen, malen e demi, a player, player e demi. Beze. Pase ankò. Wait. Jay, sa w fè la? W ap vin jwe avè nou? Patricia, sa k pase w la? M gen inèdtan m ap chache w, m ap plede antre nan lakou kay moun, chen prèske manje pye m epi w ap jwe domino la? E ou menm ap boure a mesye a? Kote w konn mesye w ap boure avè l? Oh. Jerry mesye a kreyòl li pale wi. Kreyòl li pale? Antouka Patricia, m di w sa, fò w fon jan pou w jere ti bagay sa paske tout moun nan zòn yo ka panse ke w a nèg sa. Li pa bon sa w ap fè a. Li bagay prèske bagay bouzen w ap fè la wi. Gen nèg dèfwa w ap poze tèt ou kesyon, èske se nan cham yo pran? Èske se mare yo mare yo? Pa gen kè, pa gen kè, pa gen kè, pa gen mal jwenn yon lòt kanpe. Pa gen kè, pa gen kè, pa gen kè, pa gen mal jwenn yon lòt ki ka renmen m. Monchè yo pa mare w, leve w ale. Leve w ale. Afè bagay m konn sa m gen m pa konn sa m pral jwenn nan, bliye bagay sa. Kite sa k bon yo ale pou meyè yo ka vini. Ou konnen gen nèg ki enmi tout antouraj li, ikonpri fanmi l, zanmi l, jis poutèt yon fanm. Men, m kite tout vakabon, men, m kite tout ti fanm mwen te genyen, men. M sensè pou m viv avè manzè, men. E yon fanm te gentan prepare m pou m marye a fanm nan wi, men. Pandan ke fanm nan jis ap planifye vi l ak on lòt, fanm nan jis gade l tankou on tranzisyon. Fò w rive nan on pwen ke pèsòn pa konn kisa k ap pase w, kisa k ap pase nan tèt ou. Paske menm jan avèk fanm nan, nou menm tou nou gen on kè. Ou separe avèk yon moun ou renmen. Sèl bagay ki pral touyem se abitid la. Bon, ou konn sa k pase la jodi a la, bon, ou anmède m twòp. Fout ou deyò la jodi a, ok? Bon, sa k di w m te vin ret lakay ou a tou? Sa k genyen la fin du monde? Oh oh! Oh, se sa w di? Enben, pa gen pwoblèm, tande. Sa fini. Wi, se sa m di menm wi, kisa k genyen? Sa fini. Sa fout fini. Anh, sa fini menm wi, kisa w ap fè? Ah, w ap ranse? M ka tòk tòk ou la, m di w sa. Eh, mè wi, m kite ajou pa w la pou ou tande malpoudi, m kite tonèl ou a pou ou. Kèt, kèt, sa m fè la, chè, cheri, cheri, cheri. Gade w konn sa k pase, lage m tande, lage m. Vin pale w, gade. Ou konnen se ou k mal nesesè men. Sa m fè a m te mal fè l. Fè ti bo m mwen chouchou. Evite fè diskisyon w pa ka jere. Evite pran desizyon w pa ka jere. Evite fè aksyon ke w pa ka jere.